Bonswa tout moun, non pa m se Sè Wadeline. Jodi a, m pote yon ti videyo pou nou. M swete ke nou pa regrèt gade videyo sa. E si w renmen videyo a lè w fin gade l, ban m yon like. Pataje l e abòne l. M si ke ou pap regrèt. Lèse yon kòmantè. Dakò cheri m yo? E fwi e legim yo, nou gen yon fason ke nou konsève yo. Byen ke m pap montre w tout detay, men lè kòman n ap prepare yo pou nou mete yo nan bwat, ou kapab wè yo. Lè nou fin prepare yo, nou mete yo nan bwat konsa, nou mete yo nan chanm fwad. Si w ta renmen konnen sa k chanm fwad la, di m e m ap poste yon videyo, m ap montre w sa ki chanm fwad la si ke ou poko konnen. Dakò cheri m yo? A tout suit! E ou menm, m bliye di sa, ou menm ki apèn vini sou chanèl mwen an, m swete w byenvni. Byenvni. E videyo ou ta renmen pou nou lage, si se yon kantik ou ta renmen. Mes amours, mwen ja fini avèk joumou an, mwen pral mete l o frigo. Hariko vè. Hariko a, gen moun ki manje l konsa, yo bouyi l, yo manje l konsa, e avèk vyann fri oubyen vyann yo mete o fou. Gen moun ki itilize l kòm salad, gen moun ki itilize l pou mete nan kalalou, lè y ap fè sòs kalalou. Ou ka kwit diri ansanm avè l, ou ka mete l nan legim, sa w vle fè avè l la ou ka fè l. Men il sifi ke w pa mete li nan biten patisri, paske se yon biten ou ka fè kòm biten sèl. Menm jan an gen moun ki konn rele yo tann pwa Ayiti, men sa li menm se pa konsa yo rele l isi, yo rele li ariko. Nou kay mare li, nou ja kòmanse mare deja. E restan la rete an kay fin mare l la. E lè n ap mare yo, nou mete yo nan sachè, epi nou mete yo sou pèz la, tou sa, epi nou peze l, apre sa nou mare l. Tan fini, mwen gentan mete enpe nan bwat sa, epi restan la an kay mete l nan dezyèm bwat sa. Dakò mes amours, sa se haricot vert. Jan n ap gade la, an kay mare kalalou, isi yo rele yo gobo. Lè m fin mete yo nan sachè, mwen kay peze yo. Vwala. Bon, la nou ja fini. An ja fini, n a mete yo nan bwat. An kay mare piman, an pral mare piman. E pou m mare piman yo, m ap mete yo nan sachè, apre sa m ap peze yo. E men balans la. Jan n ap gade la mes amours, mwen ja gentan fin mare piman yo. An kay mete yo nan frijidè. E konsa kliyan yo ap wè yo. Jan n ap gade la mes amours, an kay koupe lardon. E jan n ap gade la li make salaison. Men nan non, m pa konnen si se non komèsyal la, e ki se lardon. E an kay koupe l, se nan bwat sa l vini. A tout suit. Vwala, se nan sa, se konsa li ye. Enyen, e li gen sèl ladan, li gen lwil ladan. An kay retire l la nan sachè a. Pou m retire l nan sachè a, an kay frape l pou sèl la kapab desann anba. Si w gen boutik, ou gen yon biznis, ou ta renmen fè kòmand bouke rache, bouke antye, an ka mete foto a pou kapab wè de kisa an ka pale, e mwen fè yon videyo sou sa, ou ka gade l osi. E pa neglije pase kòmand bouke rache, bouke antye. Answit ou pap regrèt. Dakò cheri m yo? Menm ki rete Gwadloup, pase kòmand bouke w. E l ap rive jwenn ou tout, tout swit. Sa se piman fò. Sa yo rele piman pike Ayiti a. Se li menm mwen kay mare li. Mwen gentan mete l nan sachè. Lè w fin mete sachè, ou mete l sou balans lan, tou sa. Se konsa. Gade la mes amours, se nan bwat sa ze a vini. Nan bwat sa. Men nou mete yo nan lòt, nan biten pou yo ka, pou m ka mete yo nan frijidè. Se konsa n kay fè yo. Vwala. Jan n ap gade la, mwen ja fin fèmen yo, mwen pral mete yo nan frijidè. Au revoir, bonne journée.